Medam, mesye, bonswa. Non mwen se Ignace Jean Baptiste pou Chèv TV Media. Jodi ankò, sa fè yon gran plezi pou nou retounen pou nou pote yon lòt videyo pou ou. Nou di w mèsi ou menm ki te gade videyo nou yo e ki te like li. E nou di tou mèsi a tout moun ki yo menm te abòne avèk chanèl la. E nou di w ankò pa neglije kontinye abòne e pataje videyo yo ak tout zanmi w, fanmi w, tout moun ke w konnen e yo kapab fè plezi. Pa neglije voye yo tou avèk tout moun ke w gen sou kontak ou, nan tout gwoup. E nou di w ankò, ou menm ki poko abòne, pa neglije fè sa. E ou menm ki poko konnen kijan pou w abòne, anba videyo a, w ap gade yon kote ki make subscribe, ebyen klike sou subscribe la, e w ap wè yon ti klòch ki parèt. Klike sou ti klòch la. E si w ta wè l sou pèsonalize, retire l, mete l sou tout. De la etan, a chak videyo ke nou poste, e w ap jwenn yon notifikasyon ki vin jwenn ou otomatik. Jodi a, nou pral pale de desizyon Supreme Court pran pou, pa rapò a TPS. Yon seri de moun ki yo menm te genyen TPS, e ke nou konnen bagay sa li te nan Supreme Court, ebyen, desizyon an sòti, kote ke gen yon seri de moun, malgre TPS la nan men yo, men yo pa kalifye pou yo vin jwenn green card yo. Alò, nan sans sa, jodi a, se de sa nou pral pale w. Alò, kijan yon moun kapab genyen TPS nan men li, li genyen yon kat de travay, e sèten moman ki rive, moun sa a, li menm, swa li chèche yon lòt jan pou ke li ajiste li, oubyen, li ta va tann Leta li menm ki ta va pran yon desizyon sou sa, kote ke yo ta ka ba li green card li. Ebyen, nou ka di w, gen yon seri de moun ki pa kalifye nan kad sa a, selon sa Supreme Court li menm li soti avè l kòm desizyon. Ebyen, ki tip de moun ki kalifye e ki tip de moun ki pa kalifye pou yo ta va jwenn green card yo? Alò, nòmalman, gen de moun ki yo menm soti nan peyi yo, lè sa a yo pase nan imigrasyon nòmalman, ebyen, imigrasyon li menm li ba yo sa nou rele yon I-94. Alò, I-94 a pou moun k ap pale kreyòl se I-94. Alò, se yon kat ke yo menm yo bay moun nan ki pèmèt ke li sikile nan peyi a. E si ou rantre avèk viza, se sou paspò ou, e lè y ap tcheke nan imigrasyon, ebyen ti kat ke w wè yo ba ou an, ebyen se li ki rele I-94 a. Alò, gen de moun tou ki rantre Ozetazini, men yo pa pase pa imigrasyon. Gen de moun se nan fwontyè yo pase. E gen de moun tou se nan kanntè yo vini. Ebyen, si moun sa li menm, lè l rantre Ozetazini, li pa pase nan imigrasyon ki ta ka ba l yon otorizasyon ki ta di, bon, oke, li gen dwa, li otorize pou l rantre nan peyi a, ebyen, moun sa se yon moun nou ta di ki rantre ilegal. Alò, etandone ke an 2010, te genyen yon pwoblèm ki te pase ann Ayiti sou kesyon tranbleman de tè, ebyen, prezidan ki te la alepòk, se te prezidan Barack Obama, ebyen, li te bay TPS a tout Ayisyen ki yo menm te ap viv nan peyi a, men ki pa t gen papye, piske te gen yon pwoblèm. E konsa tou, menm apre dat 12 janvye a, an 2010, E nou wè gen de moun ki te kontinye vini isi e yo te kontinye fil TPS. Alò, nan sans sa, gen de moun ki yo menm fil TPS ki te genyen, TPS la, yo vwayaje sou li, men ki degaje yo d'une façon ou d'une autre, ke yo aranje yo, yo ajiste yo. Kidonk, yo vin gen grenn kat. Men gen de moun, jiska mentnan, ki pa gen grenn kat la. Alò, pou moun ki gen grenn kat li, mwen kwè ke desizyon Supreme Court pran an, li p ap afekte moun sa a, piske li deja gen grenn kat li. Men si moun nan poko gen grenn kat, e moun nan te rantre de fason iregilyè, ke lè l te pase, lè l te rantre, li pa t pase imigrasyon kòmsi kote yo te tcheke li nòmalman, yo te ba l otorizasyon pou l rantre, ebyen, lè sa a, moun sa a li menm, li gen pwoblèm malgre li gen TPS la nan men l. Alò, lwa a li di ke moun sa a, li p ap ka ajiste estati li. Kidonk, li ka toujou genyen TPS la nan men li. E toutan TPS la la, li ka toujou genyen li. Men, moun sa p ap ka ajiste estati li. Alò, mwayen petèt ki kapab genyen kòm prezidan Joe Biden genyen de lwa ke li menm l ap travay sou li, sitou nan kesyon Kongrè a, sou kesyon refòm imigrasyon. Alò, si ta vin genyen sa n ta rele yon lwa ki ta parèt oubyen yon amnisti ki ta vini, ebyen moun sa a li menm li gen dwa pou l ajiste estati li. E si lwa a li menm li ta pase o nivo Kongrè a, li ta kab pase e li kapab ajiste estati li. Men si se pa sa, pa rapò a desizyon sa Supreme Court pran an, ebyen moun sa a l ap difisil pou ke li ajiste estati li. Alò, genyen piske lwa la, desizyon an li pran nan kad kote ke Prezidan Joe Biden vini avèk executive order pou ke li bay TPS la, kit se te moun ki te genyen l deja, e kit se te moun ki potko genyen l, men ki vin genyen l kounye a, ki kalifye kounye a pou li, ebyen, jiska mentnan, ou gen dwa nan peyi a la, men jan ou te rantre a, ou gen dwa pa kalifye pou li. E dotanplis, se pa sèlman TPS desizyon sa a li menm li afekte, e genyen sa nou rele DACA tou. DACA se yon seri de timoun ki te rantre isi, e tou piti, e paran yo te rantre ansanm avèk yo, men yo pa fèt isi. Kidonk, timoun nan pa genyen yon ak de nesans isi, e li pa genyen tou sa nou rele yon green card isi. Alò, nan sans sa a, se te menm jan avèk TPS, yo te pwoteje moun sa yo a, ebyen, tout moun sa yo tou, yo afekte nan desizyon sa a. Selon jan paran timoun sa a ke li te rantre ansanm avèk li nan peyi a, ebyen konsa tou timoun sa a gen dwa pa kalifye tou pou l gen green card la. Menm jan tou, gen de moun ki pran azil politik. Oke? Lè w pran azil politik, premye bagay la ki fèt, se ke w ale nan imigrasyon, w al devan yon ofisye imigrasyon. Ebyen, lè w rive devan ofisye imigrasyon an, si kounye a la, yo pa apwouve w sou kesyon azil la nan imigrasyon, ebyen, lè sa yo pral defere w devan yon jij. Ebyen, lè w defere devan jij la, kidonk, se vre ou sou azil, men ou poko kalifye nan kad azil la. Men kounye a la, lè w rive devan jij la, ebyen, si jij la li menm, li pa apwouve dosye w la, ebyen, lè sa a, ou vin sanse yon moun ki ilegal nan peyi a, piske non sèlman ou pase nan imigrasyon, dosye a, yo pa, ofisye imigrasyon an pa otorize w ou menm pou w rete nan peyi a, alò, li transfere dosye a devan yon jij. Se ke, lè l transfere l devan jij la, se jisteman pou Jij la li menm, li chèche plis agiman pou l konpile dosye nan kad ba yo a, jisteman pou l wè èske ou merite rete nan peyi a oubyen si w pa merite. Ebyen, si jij la li menm li apwouve w, nòmalman ou kalifye pou rete nan peyi a. Men si jij la pa apwouve w, lè sa a, ou pa kalifye. Sètènman, ou s on moun petèt ki te kapab nan sitiyasyon sa a, ou te fil pou tps tou. Ebyen, si w te fil pou tps nan sans sa a, ebyen nou kab di w lwa oubyen desizyon Supreme Court pran an, li afekte w tou ou menm. E moun tou ki yo menm aprè 2010, apati de 2010, nou konnen tout moun ki te nan peyi a yo te kalifye. Men gen de moun tou ki te soti ann Ayiti sitou, ki te rantre isi, ki pa t menm genyen yon paspò. Alevwa si moun nan li menm li ta ka tcheke nan imigrasyon. Oke. Sètènman, te gen avyon ki yo menm te soti isi, rantre ann Ayiti pran moun. Gen de moun ki te jwenn chans yo nan sans sa a. Alò, si moun nan li menm, li te rantre, lè li te pase imigrasyon, li pa t tcheke, ebyen, nan menm sans sa a tou, moun sa a, li pa genyen yon otorizasyon ke imigrasyon te ba li, ki te pèmèt li rete nan peyi a, ebyen, nou kapab di desizyon sa a, li afekte moun sa a tou. Alò, se jisteman, se pou nou te ba ou yon ide de ki moun ki desizyon sa a kapab afekte e ki moun li pa afekte. Alò, se jisteman nou konnen, pwoblèm sa a se yon pwoblèm ki vrèman, vrèman dwòl, kote ke gen de moun ki nan peyi a depi yon bon bout tan, ebyen, moun sa a, li pa t genyen chans, oubyen li pa t chèche legalize tèt li nan sans sa yo, e ou gade ou wè, desizyon sa a vin parèt. Ebyen, lè sa a nou kapab di, moun sa a li menm tou, ki te rantre d'une façon irrégulière e ki pa te genyen yon otorizasyon imigrasyon ki te otorize l rantre, rete nan peyi a, ebyen, moun sa a tou, li afekte nan kad desizyon Supreme Court la. Men si pa aza ke ou menm ou te rantre nan peyi a, kit ou te pase nan fwontyè, e kit ou te, si ou pase nan fwontyè pa egzanp, e imigrasyon tcheke w nòmalman. Men lè sa a, si yo otorize w ou rantre, sètènman yo ba w yon sa nou rele I-94, oke, e I-94. Se yon kat ki otorize w pou rete nan peyi. E menm jan an tou, si se a viza ke w te vini, ebyen, lè w pase nan imigrasyon, yo tcheke paspò w, yo ba w yon ti kat ki make I-94. Oke, lè sa a ou menm, ou pa genyen pwoblèm pou ou ajiste estati ou, kidonk ou ka vin gen green card ou. Men, si kounye a la, ou pa t tcheke nan imigrasyon, swa ou te pase nan fwontyè anba fil, oubyen ou te pase, se te nan kanntè ke ou te rantre, se sou bòdmè a, kòm di moun yo, ou te desann bato a, e ki pèmèt ou rantre Ozetazini, ebyen, lè sa a, nou kapab di ou pa pase imigrasyon, e lè sa a ou menm, desizyon sa a, li afekte w. Men, gen de moun tou, nou kapab di, ki rantre isi, oke, moun nan genyen yon viza sou paspò li, lè l pase imigrasyon, yo tcheke l nòmalman, yo ba l otorizasyon pou l rantre, ebyen, ou menm ou ka fè kè w poze, a kèlkeswa moman an, ou kapab degaje w pou w aranje estati w. Men, nou kapab di, dans le cas contraire, ebyen, lè sa a, moun sa a li menm ki pa t genyen otorizasyon, men ki sou bout tè a kanmenm lan, alò moun sa a li menm, li genyen difikilte pou li ajiste estati li. Alò, nou ka di w, jodi a se sitou sou sa nou te vin pale w. Alò, nou kwè ke anpil Ayisyen ki nan peyi a, E anpil lòt peyi tou, sitou an Amerik Santral, gen anpil moun ki yo menm ki ap soti Ondiras, e se Salvadò, Nikaragwa, e gen de moun k ap soti Chili, k ap soti Brezil, k ap rantre isi, k ap soti Meksik. Ebyen, se pa sèlman Ayiti desizyon sa a li menm li afekte, e se pa sèlman moun ki sou tps. E vrèman, alò, etandone ke se te dosye ki te nan Supreme Court la, se te tps ki te konsène, men desizyon ki soti a, si nou konprann desizyon an, li pa sèlman konsène tps, li konsène tout moun ki te rantre nan peyi a d'une façon irrégulière. Se sa lwa a di. Se pa lwa a, se sa desizyon an di. Alò, tout moun ki yo menm te rantre de fason iregilyè, alò, ou pa gen dwa, ou pa otorize pou w genyen sa nou rele yon stati legal pou ajiste stati ou, kidonk pou ta vin gen green card ou nan kad isi, nan kad pou ta va chèche mwayen pou aranje w pou gen rezidans ou. Alò, lè nou pale de green card la, se rezidans ou. Alò, nou kwè ke se pa yon ti dosye piti ke li ye, kote ke gen anpil moun ki afekte, non sèlman Ayisyen, nou konnen gen Ayisyen ki afekte nan pa desizyon sa a, men gen anpil lòt peyi tou, nou t sot pale w de DACA. Alò, nou te di w DACA a se yon seri de timoun ki yo menm paran yo te rantre avèk yo isi, e tou piti, men yo pa t tcheke nan imigrasyon. Kidonk, timoun sa yo te, se yon seri de timoun ki te rantre nan peyi a, k ap viv, m ta di de fason ilegal. Alò, pou yo menm tou, se menm bagay avèk tps la ki otorize yo rete isi, men yo pa t deja genyen sa nou rele yon green card ki te otorize yo definitivman pou yo rete nan peyi a. Alò, nou di lwa e desizyon sa a, li afekte yo tou. Alò, ou menm kounye a la, ki nan peyi a, ki petèt desizyon sa a afekte w, alò, sètènman, e se pa fini, se pa di pa gen espwa ankò, piske nou konnen gen yon lwa ki sou kesyon refòm imigrasyon ki nan palman, malgre ke chanm depite a vote li, men li poko pase nan Sena a. Kidonk, e jan konfigirasyon Sena a ye a, nou kapab di li kapab difisil pou l pase tou, piske chak pati yo genyen 50 senatè, kidonk pati repibliken an genyen 50 senatè, pati demokrat la genyen 50 senatè. Alò, si pou lwa a pase, il fo ke yo ta ka genyen 60 senatè ki vote pou li. Byenke nou konnen nan yon seri de sikonstans, vis prezidant lan li menm ki se Kamala Harris, li gen dwa vote pou bay majorite a a demokrat yo, men nan ka sa a, se 60 depite, se 60 senatè pou genyen, 60 senatè su 100. Paske ou konnen, Sena ameriken an se 100 senatè ke l genyen. Pou 50 state, se 2 senatè pa state. Alò, li gen 50 state, ebyen, genyen 100 senatè. Men kounye a la, gen de lwa ki yo bezwen pase, il fo ke yo gen sa nou rele majorite de 2 tyè. Ok? Lè sa a, fò w genyen 60 senatè ki li menm kapab vote pou lwa sa a li menm li pase. Ebyen, jan konfigirasyon an ye a, li kapab difisil pou w wè ke ou pral genyen 10 senatè repibliken ki pral vote nan menm sans avèk demokrat yo ki ta pou pèmèt lwa a pase. E, men nou ka di tou, li pa enposib, kote ke, a chak fwa gen de bagay k ap fèt nan palman an, nan Sena ameriken an, oubyen nan Kongrè a, alò, chak moun genyen enterè pa yo. Lè m di chak moun, kidonk, kit ou te senatè, kit ou te depite, ebyen, ou gen enterè pa w. Sa depan de nan ki eta ke w ye. Gen de eta ki se eta repibliken wouj, gen de eta ki se eta demokrat e yo menm yo an ble. Lè m di eta repibliken wouj, kidonk 100% repibliken, ebyen konsa tou w ap jwenn gen sèten nan yo ki 100% demokrat. Alò, lè ou jwenn li konsa, men lè w jwenn yon eta tou, ki li menm se yon repibliken, enpe repibliken, enpe demokrat, kidonk, senatè ki la ki reprezante eta sa a, ebyen lè sa a li oblije balanse bagay la, dèfwa li vote avèk demokrat, dèfwa li vote avèk repibliken. Se yon fason pou ke li toujou kenbe vòt li. Ou konprann? Piske li konnen gen demokrat, gen repibliken. Lè sa a li dwe travay pou lè de. E lè kounye a la lwa li an favè repibliken, ebyen sa depann de ki jan ke li menm li wè sitiyasyon an li menm antanke senatè demokrat, ebyen ou ka wè li vote ansanm avèk repibliken yo. Tou kòm tou, li gen dwa vote avèk demokrat parèy li. Alò, petèt se sa k ap pase la kounye a la nan kesyon lwa sa a. Ebyen, gen anpil bagay ki nan Sena a. Genyen yon senatè demokrat ki li menm pa wè bagay yo menm jan e ki deside pa mache twò kole ansanm avèk demokrat yo nan desizyon ke yo gen pou yo pran. Ebyen, se sa k fè w wè lwa sa a, li poko gen apui senatè repibliken yo. Non sèlman li poko gen apui senatè repibliken yo, men tou, menm yon grenn senatè demokrat ki li menm pa wè bagay yo menm jan, ebyen, li poko deside pou li menm li vote lwa sa yo. Alò, nou kwè ke sitiyasyon sa a se yon sitiyasyon ki konplike, men kanmenm, ou menm ki nan sitiyasyon sa a, bon, anfèt, ou oblije la a, w ap tann, men sèl bagay, ou gen dwa a TPS la, si li fini, ou gen dwa pou renouvle li, men sèlman, ou pa gen dwa pou kapab ajiste estati w, kidonk pou ta soti nan TPS la, ebyen pou ta vini yon pèmanan rezidan. Mwen kwè ke nan sans sa yo, ou menm Ayisyen ki nan sitiyasyon sa a, ebyen, sa w gen pou fè, se toujou travay pou w pa kite anyen mal ki rive w nan peyi sa a, pou pa kite anyen bagay dwòl ke w ka fè nan peyi sa a ki pou pèmèt ou, menm si ou toujou rete avèk TPS la, men kanmenm, ou konnen ou pa pral an afè avèk ni lajistis, ni lapolis ki ta kab mete men sou ou pou yon afè kèlkonk, e lè sa a ki pral mete w nan pwoblèm, ki ka mennen w a depòtasyon. Ebyen ou menm, toujou pran prekosyon, toujou bat pou sitiyasyon sa yo, lè yo rive, pou ke ou menm ou pwoteje tèt ou e ou pwoteje fanmi w jisteman pou w kapab rete nan peyi a, menm si ke w pa ta genyen sa n rele green card ou, piske se pa ou menm sèl, gen yon pakèt moun ki nan peyi a k ap viv ki pa gen green card yo, men sèl bagay ke w konnen, moun nan pa lib, li pa ka fè nenpòt bagay e vwayaje l tou li pa fasil. Alò nou kwè ke nan kad sa a, li bon pou ou menm pou pran anpil prekosyon e pou siveye tèt ou, jisteman pou pa lage tèt ou nan pwoblèm. Alò, nou kwè ke aswè a nou pa pral twò long nan videyo a. Nou remèsye tout moun ki yo menm te ap swiv nou e nou kwè ke n ape travay pou ou, ou menm travay pou nou, ede nou e montre ke ou renmen travay ke n ap fè a lè ou non sèlman ou abòne avèk chanèl la, ou like videyo yo, ebyen lè sa a n ap konnen vrèman w ap mache ansanm avèk nou, w ap mache avèk chanèl la e w ap ede chanèl la avanse. Nou di w ankò, si w pa t ko abòne, al abòne kounye a la a, anba videyo a, w ap gade w wè yon kote ki make subscribe, klike sou bouton subscribe la, ebyen, e sou kote li, w ap wè yon ti klòch, klike sou ti klòch la, si w wè l sou pèsonalize, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, e a chak fwa nou poste yon videyo, w ap jwenn li otomatik. Nou di w mèsi, babay, pase bòn nwit, e n ap rankontre ankò. Tchaw, tchaw.